Bonjou ou bonswa, depan lè n ap gade e tande videyo sa. M kwè ke jodi a se yon jou espesyal pou m retounen e pou m fè ti videyo sa pou m lage pou tout kolaboratè e sipòtè m yo. E m fè anpil tan m pa t balanse, te gen yon ti pwoblèm teknik, epi m te pran yon poz, e kounye a m retounen sou plato a ankò pou m pote bon jan enfòmasyon san voye moute pou nou. E pa bliye, e tout moun ki potko, ki wè videyo, e ki branche sou chanèl la, ki potko abòne, bon, nou rive nan yon kafou, nan yon moman pou n fè sa. E pa bliye, toujou like e pataje, epi aktive klòch de notifikasyon. M kwè ke nan 2022 a, se yon lòt batay li ye. Se yon lòt estrateji. M kwè ke Bondye ap ban m fòs ak kouraj pou m pote anpil bon bagay pou nou. Bon, jodi a la, sa m pote pou nou jodi a, se yon ti enfòmasyon m besi tout mond la te konnen sa k t ap pase Ayisyen nan dènye mwa ki sot pase yo la an Repiblik Dominikèn. E sitou pou fanm ki ansent yo. E m te bezwen gen tout enfòmasyon yo. Epi mwen menm lè m vin ap fè videyo a pou m te konn sa m ap di a, epi se pa nan, se pa kòmsi imite sa moun ap di, mwen menm m viv, kounye a m pral pale nou de sa m viv. Nan dosye sa a, m ap esplike nou byen, tankou lòt moun k ap viv lòt peyi, tankou Chili, Brezil, Ozetazini, Lafrans, Kanada, e ki wè bagay yo sou televizyon oubyen ki tande moun k ap pale. Jounen jodi a, nou gen yon moun anfas nou, yon moun ki viv de sa k t ap pase a, ki pote enfòmasyon an pou nou nan bon ti mamit. Nan afè fanm ansent, fanm ayisyèn ki ansent, k al akouche nan lopital isit nan Sendomeng. Men, gon bagay otorite sanitè dominiken yo pa rann yo kont. E yo jis pran, yo mouton yon kanpay entènasyonal kont Ayiti nan dosye sa a. Men, m pral di nou bagay, si w ap viv nan yon peyi, ou travay la, m kwè si w ansent, se la pou w al akouche. M pa kwè sa gen anyen mal ladan, paske si moun nan e la l viv, se la l fè tout afè l, la l travay. Sa l travay fè a, se la l konsome l, m kwè moun nan si l ansent tou l ka akouche nan lopital nan peyi sa, m pa kwè sa se yon pwoblèm. E sa ki pi tris la, yo di nan akouchman fanm ayisyèn, yo gate 10 milya pèso pa an nan akouchman fanm ayisyèn. E daprè yon enfòmasyon yon medya nan peyi a fè, menm nan Dominikèn, gouvènman an pa rive gate 10 milya pèso pa an. Epi poutan yo di w nan ayisyèn. Nan ayisyèn wi. Yo di w ayisyèn nan reprezante 30 pousan nan bidjè sanitè repiblik la. Sa vle di lòt 70 pousan an ta dwe dominikèn. E nan 70 pousan sa ki ta dwe dominikèn nan, yo pa rive depanse 10 milya pèso. Epi nan 30 pousan an ki se ayisyèn, yo di w yo depanse 10 milya. Tande byen. Nou wè kote, nou wè kòman y ap jwe avèk nou, kòman y ap jwe a santiman nou. Kounye a, yo di Ayisyen yo pa, Ayisyèn yo pa peye asirans medikal, yo pa peye taks. Bon, imajine w, sou afè asirans medikal la, yo tèlman ap manipile enfòmasyon yo, kòmsi se pwoblèm nan se avèk Ayisyen yo genyen, yo oblije enfòmasyon yo mèt konnen, yo mèt genyen, yo manipile l, yo bay li nan fason pa yo. W ap gade pou wè yo di gen 1 milyon Ayisyen isit, 1 milyon 500 mil, bon. Lè w gade tout moun sa yo k ap viv nan peyi a ap travay. E nan kòb yo peye yo, tankou sitou pou moun k ap travay nan konstriksyon yo, nan kòb y ap peye moun nan, chak jou yo retire 25 goud. Mwen lè m te konn travay konstriksyon, yo te konn pran 15. Men, daprè enfòmasyon m genyen, kounye a se 20 a 25 goud yo pran pa jou. E nou ka fè yon ti kalkil. 25 miltipliye pa 30. Nan yon mwa pou nou wè konbyen kòb yon Ayisyen peye pa mwa. Konbyen kòb asirans Ayisyen an peye pa mwa. M kwè ke asirans sa Ayisyen an peye a, li ta dwe pou madanm ni, se li ki ta pral kouvri pou madanm ni nan lopital lè madanm ni pral akouche. Epi se yon kòb ou peye. Ayisyen an pa anrejistre nan asirans medikal. Epi poutan l ap peye 25 goud chak jou. Bon poukisa yo pa di sa? Yo pa di l. Medam sa yo y ap diskriminen, voye imigrasyon antre andedan lopital al pran yo, depòte yo a. Mari medam sa yo peye asirans 25 goud pa jou. Sa k fè yo pa di sa? Non. Se pou yo ka imilye nou. Se pou yo ka imilye nou nan yon fason. Se sa k fè, enfòmasyon sa tou, se yon mesaj oubyen se yon mesaj m vle pataje tou. Se yon konsèy avèk medam ayisyèn, sè manman m yo, k ap viv an Repiblik Dominikèn. Pran prekosyon. Si ke nou konnen nou pa ka alèz nan yon peyi, y ap diskrimine nou, m panse ke menm si nou pa ta prè pou n al Ayiti, pran pwoteksyon. Ou konprann? Li gen prezèvatif, li gen lòt bagay nou ka itilize pou nou pa p soti ansent tout tan nan Repiblik Dominikèn. Nou konnen yo pa dakò nou akouche isit. Epi sa k tiye m nan, li gen yon medya ki fè konnen pou yo jwenn yon solisyon avèk medam ayisyèn sa k ap akouche isi a, se ba yo yon vaksen ki kontamine, ki anpwazonnen. Sa vle di, yo tou tiye moun sa yo. Yon jounalis wi. Non jounalis sa rele Ali de Peña. Sa vle di pou m klè avèk nou, si m pa ba nou non moun nan petèt nou gen dwa di sa yon bagay m envante. Nou konprann? E pwogram misye a rele Esfera de Poder. Chak dimanch de 9 è di maten pou 11 è. Ou konprann? Sa se bon enfòmasyon m ap ba nou. Li di, kounye a nou menm ki nan peyi a, k ap viv, petèt dyaspora nan lòt peyi yo, yo wè mizè a tankou sou televizyon oubyen yo tande sa moun ap di, men nou menm nou viv li, nou konnen l. Sèl konsèy m ta bay tout, ni Ayisyen frè m yo, Ayisyèn yo, e depi ou pa alèz nan yon peyi, se retounen lakay ou. Si w pa ka al pi devan, se retounen lakay ou. Pou pita pa pi tris. E kote ou tande jounalis la di pou yo jwenn yon solisyon avèk medam ayisyèn sa yo k ap plede vin akouche nan peyi a san kontwòl la, se yon piki anpwazonnen pou yo ba yo a. Ou konn sa yo pral fè la? Yo pral pran l fè yon kanpay. Yn fwa ke yo fè kanpay avè l, li pral jwenn moun apiye l. E depi moun yo apiye l, yo jwenn moun apiye sa jounalis la di a, m ba w garanti, l ap tanmen fèt. Paske Dominiken an toujou panse yon fèy bwa sèch ki sot tonbe devan pòt lakay li gen plis enpòtans pase yon Ayisyen. Paske yo tchwe dè milye, pa janm gen yon vwa ki reponn ki di sa k fèt la l pa t dwe fèt. Ou konprann? E l p ap enposib. Avèk kòmantè sa a mesye a fè a, pou yo ouvri yon kanpay sou tout teritwa dominiken avèk li, epi depi w wè l jwenn yon apui, depi l jwenn yon apui, y ap fè l kanmenm. M konnen y ap fè l paske mwen menm m ap viv isit lontan. Se yon peyi m konnen byen, m konn tout sa yo ka fè. Antoulèka, mesye dam mwen yo, m pote ti konsèy sa pou nou, yon fason, si nou pa alèz, chèche wout kay nou. Si nou pa ka kite peyi a n al yon lòt kote, kòm peyi Dayiti, de jou an jou, se pi mal l ap vin pi mal, m pa ka fè desizyon pèsòn nan ka sa. Nou konprann? M pa ka fè desizyon pèsonn. Si yon moun wè ou ka al Chili, ale. Ou ka al Brezil, ale. E si l posib tou, lakay se lakay, ou ka tounen lakay ou ale. Se sa sèlman m te ka di nou. Alò, tout moun ki tande videyo sa a, rann mwen sèvis, pataje l, pran san nou tande l, like li, kòmante l, epi moun ki potko abòne, tou abòne ak chanèl la pou voye chanèl la monte. E grenn abòne w la pèmèt nou grandi, nou ka rive lwen. E m ap pote plis enfòmasyon pou nou. Ok, se sa sèlman m t ap di nou nan ti bout videyo sa a. M swete nou e pou nou pran plezi nou, tande videyo a epi prepare nou tann dezyèm videyo m gen pou m lanse demen si Dye vle.